Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin moutre w kijan w kapab genyen 2 WhatsApp oubyen 2 Facebook sou yon sèl telefòn. Ou kapab fè 2 WhatsApp a 2 nimewo diferan sou yon sèl telefòn. Pou fè sa, ou pa bezwen trè gran choz, se jis vin sou chanèl la, abòne, epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn yo. Epi, w ap jis ale nan Play Store telefòn nou an, w ap bezwen yon senp ti aplikasyon pou fè l. Ban m tounen pou m ka montre w. Lè w rive sou Play Store telefòn ou an, ou tape ba rechèch ou a, APP Cloner. Men ni, li tou moute anba. Men ni. Epi w pran premye aplikasyon an, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Pou n kapab telechaje l. Lè w rive sou li, li ba w ekran konsa, ou jis enstale. M ap kite l enstale pou nou paske li p ap pran anpil tan, e pa yon aplikasyon ki lou tèlman. N ap enstale. N ap mande w pou kapab like videyo a si w apresye ide a e kòmante. Pa bliye abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn yo. Paske nou gen de videyo trè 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 enteresan k ap vini. Nou pa ta renmen w pèdi youn ladan yo, se poutèt sa ou pou kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la. Lè l fin enstale, l ap mache. N ap pran ti pasyans. Ok, kounya la, w ap ouvri. Lè w fin enstale l, ou ouvri l. L ap mache. Otorize, otorize. Men ni. Lè w rive sou li, li ba w ekran konsa. Wè. A e plizyè aplikasyon sou li. Li ba w ekran konsa. Kòm ou wè ou pa gen WhatsApp la, ou pral dèyè WhatsApp la, men ni, ou peze WhatsApp, epi ajouter une application. L ap mache. Wè, men WhatsApp la. Lè w rive sou li, kounye a w ap klike sou 3 ti pwen sa ou wè kan ki nan tèt WhatsApp la, 3 ti pwen sa, ou klike sou li. Epi, créer un raccourci. Ou klike sou créer un raccourci. Ajouter automatiquement. Epi ou peze ajouter automatiquement. W ap wè l ajoute sou ekran telefòn ou an. W ap fè menm jan tou pou lòt aplikasyon. Si w bezwen gen 2 Instagram sou yon sèl telefòn, 2 Facebook, w ap fè menm jan. Epi w ap wè w gen tou lè 2 ap byen fonksyone sou yon sèl telefòn. Epi n ap tounen, m pral montre w WhatsApp la sou ekran telefòn mwen an. Men ni, men WhatsApp la. Si w ap gade la, men ni. Ay WhatsApp la, m pral montre w sa m te genyen an. Men lòt la. Wè. Wè, men mete w menm kote pou nou. Ay de WhatsApp m genyen sou sèl telefòn nan. Kounye a ou ka ouvri l, epi ou kreye avèk yon nimewo telefòn, kèlkeswa nimewo telefòn nan, li pa bezwen sou telefòn w ap itilize a. N ap mande w pou kapab abòne a chanèl la, paske n ap vini avèk de videyo trè, trè, trè enteresan pou ou, pou kapab konnen plis toujou. Mèsi poutèt ou te gade videyo a jiska lafen. Babay, n ap tounen pou yon lòt videyo.